Pèp ayisyen nou pral kriye. Tande byen wi peyi a. Ou mal pati. Fanatik yo, tranble m ap tranble la, nou konn sa k gen la? Madanm mwen, m gen 8 jou depi m sot lakay li. Ou konnen nou pa menm kote. Sa w di m la? Men te gen anpil solèy. Kounye a la lapli ap tonbe, m ta pral wè l. Pandan m rive nan wout la la, m tande, O, cheri, bò kote m nan gen anpil lapli, vini mache vit pou nou ka pale anba lapli a, pase m renmen lè m ap pale a mennaj mwen anba lapli. Kounye a la m kanpe la, m ap tann lapli a pase. Toutan lapli a pa pase, m pa prale. Sa w di m la? Kijan fè lè solèy cho l pa plede rele m souvan, se kou lapli ap tonbe l ap plede rele m souvan. Nèg krazèt mwen pou m ta dekole, s on pens a klou pou yo ta retire anba pye m la. M p ap jamè soti. Mesye.